Bonsoir mes amis, bonsoir tout moun. Jodi a son lonè pou m di nou felisitasyon a tout Ayisyen ki reprezante koup du mond la ki fè non nou nan le mond. Depi 1974 m kwè, sa fè 52 zan nou pat janm pran, nou pat janm kalifye pou koup du mond. Men kisa ki genyen, se pou sa yo di ou dwe toujou genyen sipò, ou dwe toujou genyen pozitivite, paske pe enpòt sitiyasyon ou pa abandone, depi ou kontinye ap goumen, on jou gen espwa w ap rive. Se sa m t ap, mo sa m t ap chèche. Fòk ou toujou gen espwa. Kisa m vle di nan sitiyasyon sa? Nou tout kontan, tout moun kounye a kontan, y ap fete, y ap si, y ap sa. Sa se yon bagay ki aprann nou linite. Nan im nasyonal la, yo rele l'union fait la force. L'union fait la force, si nou mete l an pratik, Ayiti ka chanje. Si nou swiv sa Bondye di nou fè, Bondye se yon Bondye de linite, yon Bondye d'amour, yon Bondye de pardonnement. Si nou tout met tèt nou ansanm, nou deside len ede lòt, sove lòt, genyen pasyans len pou lòt, li ka chanje. Ou wè jan sa bèl lè peyi w rive yon kote pli avanse, li reprezante ras, li reprezante peyi a, li reprezante kilti la. Ou santi w fyè. Nan ka sa, ou dwe konprann chak grenn Ayisyen se pwoteksyon Ayiti. Sa vle di, chak grenn timoun an Ayiti ou dwe pwoteje l. Chak timoun ou dwe pwoteje l paske ou pa konnen si se ki youn nan yo ki pral mennen pwoteksyon pou peyi sa, ki pral mennen fyète peyi sa, ki pral mennen opòtinite pou nasyon an, pou tè a, pou kilti la. Se pou sa, lè yo di l'union fait la force, ou dwe mete l an aplikasyon. Se pa jis yon bagay rive e ou kontan epi ou bliye. Ou dwe mete l toulejou, chak jou ou reveye, chak grenn Ayisyen, se frè w, se sè w, ou dwe ba yo lanmou, ou dwe pasyan avèk yo, ou dwe gen respè pou yo. Se pa ke Ayisyen, antanke lèt imen, pitit Bondye, ou dwe konsa. Sa m vle di, nan moman sa, n ap fete, nou kontan, but pa bliye pou priye. Paske sa ki pase a, se travay di e osi avèk le pouvoir de Dieu. Kote ki genyen nwate, le noir, Bondye ka mete limyè menm kote ki kraze. Se di, nou dwe kenbe peyi a an priyè, an benediksyon, an miltiplikasyon de benediksyon pou Bondye toujou kòmanse mete limyè l sou Ayiti. M ka di w sa, Bondye gen pou l mete limyè l sou peyi sa. Pe enpòt sa lemonn prepare, yo pa ka pa stope nou. Amèn.